Mwen salye chak zanmi, fanmi k ap ede Mia avanse ak chanèl la. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, ok. Avan mwen antre pi lwen nan videyo mwen an, m ap remèsye nou chak e zanmi ki ede mwen avanse nan nenpòt ki fason nou ede mwen an, kit se avèk yon like, yon kòmantè, yon pataj. Mwen di nou mèsi. Ou menm ki gade videyo mwen an tou, mwen di ou mèsi. Spesyalman avèk Fadji Black for Life. So, se yon fanatik ki tèlman mwen renmen l anpil, li ede m anpil avèk chanèl lan. Li moutre m ke mwen se yon bon pou li e li toujou ankouraje mwen avèk yon valeu demais, kote ke li toujou kite yon kòmantè pozitif pou li di m ke travay mwen ap fè a bon, e non plis li di m travay ke mwen ap fè a bon, li fè pati manm chanèl lan e toujou ankouraje m avèk yon 20 reais, 10 reais. So, mwen renmen w anpil. E si ke ou wè mwen pa vin avèk flè pou ou, mwen konnen ou renmen flè m yo anpil, se paske mwen pa tèlman sòti pou mwen achte materyèl, men ou mèt tann mwen, mwen ap vini avèk flè pou ou, fanatik mwen. So, mwen anbrase w trè fò, anpil love pou ou. Videyo mwen jodi a timoun se yon ti pòmdetè fri epi yon ti bannann fri mwen vini avè l pou nou, avèk yon ti lingwisa epi ze. Pou mwen fè l, mwen itilize 2 grenn bannann, 2 grenn pòmdetè ak lingwisa. Epi konkonb, zonyon, sitwon. So, sa pral depan de kantite ke ou menm ou ap fè a. Ok, pou mwen prepare l, mwen deja, tab mwen an li byen clean. Alò, kòm mwen te mete bagay yo sou li, mwen retire l. Mwen jis pase yon bagay ladan l, pou mwen kapab siye li ankò. Mwen ap koupe lingwisa mwen an, epi tou pou mwen kapab pase yon ti sitwon ladan l. Mwen deja fin koupe l, mwen te koupe lòt 2 yo, men mwen te koupe grenn sa pou mwen montre nou kòman ke mwen te fè l. Mwen ap kale pòmdetè mwen ansanm avèk bannann nan, byen byen rapid timoun, pou mwen kapab al fri yo. E lè mwen fin kale yo, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral lave yo, epi pou mwen kapab koupe yo. Mwen pa vini fè anpil tan timoun, ti videyo a byen long. Ti videyo a sa k fè mwen chwazi fè l, mwen jis leve, mwen wè l pral fè midi. Li gentan pral fè midi, epi mwen di, a m pa pral ret tann gwo manje, bon m fè yon ti bagay pou mwen kapab mete nan vant lan. Epi mwen di, poukisa mwen pa tou pataje l avèk fanatik mwen yo, paske mwen gen prèske yon semèn mwen pa poste pou nou. Se sa k fè mwen tou chwazi pataje l ansanm avèk nou. Pou mwen fè pòmdetè mwen an, ok, mwen mete yon dlo bouyi nan dife a, epi mwen pral vide li ladan l. La mwen deja fin kale ni pòmdetè mwen an, ni bannann nan, epi mwen pral lave yo. Lè mwen fin lave yo, ok, la mwen deja lave yo, mwen retounen, mwen koupe bannann mwen an, mwen mete dlo ladan l, epi m ap ajoute yon ti vinèg nan dlo mwen mete nan bannann nan. Pou mwen koupe pòmdetè mwen an, mwen koupe li, ou kapab koupe li orizontal, apre sa ou koupe li vètikal. Konsa tou ou kapab koupe li vètikal, apre sa ou koupe li orizontal. Nenpòt jan ke ou vle a. Kounye a la, sa mwen pral fè, mwen pral mete dlo cho a ladan l. Dlo cho a mwen mete l ladan l, se pou lè ke mwen fri l, pou li pa bwè anpil lwil, li ede li konsève, li pa rèd osi. So, li ede li anpil, anpil lè nou ap fè bon ti pòmdetè pou nou bay mari nou, byen ke sa e pou manje, pou nou toujou byen prepare l timoun. La mwen deja pral jete dlo cho mwen an ki te ladan nan, epi mwen pral itilize yon napon pou mwen kapab mete li, pou mwen byen seche li, pou m pa kite li avèk dlo, paske nou konnen pòmdetè lè nou ap fri li gen anpil dlo, li vrèman mou. Men pou li te ka byen fèm, se konsa ke mwen fè l, mwen byen seche l. Apre sa, mwen mete yon ti sèl sou li, tou piti, epi mwen ap mete li nan yon lòt veso, kote ke dlo a, li menm si li gen ti gout dlo ki ap tonbe ladan l, li kapab pase pa anba. Dakò? Nou wè byen nan veso ke mwen mete l lan, si gen ti gout dlo k ap degoute pou li kapab tonbe pa anba. Kounye a, kisa ke mwen pral fè la? Mwen pral prepare ze mwen an. Ou menm lè ke w ap kase ze a, ou kapab kase li youn nan yon veso, apre sa ou kase l nan yon veso ankò, ou vide l nan lòt veso a. Sa vle di pou nou pa fè defisi. Nou wè mwen te fè yon ti koupe videyo a, se ke mwen t al retire jèm ki ladan l yo epi mwen retounen. Mwen ajoute ti poud magi sa ladan l ki vrèman gou. Mwen mete ti sèl mwen an. E bikabonat. Ok, lè mwen fin mete bikabonat mwen an, mwen pa met tout, mwen kite yon ti kal. E anplis tou, mwen te ajoute yon ti poud safran ladan l. Ou menm si ou pa manje safran, ou pa bezwen mete l. Mwen ajoute yon ti sitwon ladan l tou piti. Se konsa se mwen prepare ze mwen an. Mwen pa t chwazi mete tankou zonyon pou m rache lòt bagay pou m mete ladan l pou mwen konplike l. Non. Mwen deja mete lwil mwen an cho, mwen mete yon ti kal bannann ladan l pou mwen kapab wè si l cho, paske bannann nan moute. Li cho, pou ou menm ou kapab kontwole sa, ou kapab mete yon grenn alimèt ladan l, si ke alimèt lan li menm li pran dife, se ke li nan yon tanperati la nòmal, oubyen ou kapab itilize yon tèmomèt osi pou kapab kontwole tanperati. Ok, pou mwen ale pi lwen nan videyo a, kisa ke mwen ap fè? Mwen deja mete bannann mwen an la timoun. Si nou wè m mete l konsa, se ke mwen kenbe kamera avèk yon men. Ok, ki fè mwen mete l konsa. Mwen ap kite li fri, epi mwen pral prepare ti pikliz mwen pou m manje avè l, ok. E pa pikliz nou konnen an non timoun. Se yon ti asid ke mwen pral prepare pou m manje avè l, li vrèman gou. Mwen ap rache konkonb mwen an la, kisa ke mwen pral fè? M ap retire premye ti po ki sou li anlè a. Mwen ap pran dezyèm pati a pou mwen kapab fè dekorasyon. E pati nan mitan yo, mwen pral itilize yo pou mwen kapab fè ti pikliz mwen an pou m manje l. Ok, mwen retire ti pati anlè a, mwen pran premye pati yo pou mwen kapab fè dekorasyon, se yo menm ki ka fè l, mitan pa ka fè l. Sa se pati pou mwen fè dekorasyon an. Mwen koupe li an 5, ok. Mwen fè l fè 5 ti tranch, mwen kite anba. Mwen pral pran 2 dezyèm yo, mwen ap kite sa nan mitan kanpe. 2 dezyèm yo, m ap pran yo pou mwen kapab vire yo, m antre yo nan lòt pou l kapab fè yon bèl ti chema. Mwen kite premye a kanpe, mwen fè dezyèm nan, twazyèm nan kanpe, katriyèm nan m vire l e senkyèm nan li kanpe. La mwen deja gentan aranje li nan bòl mwen an. Epi m ap koupe konkonb mwen yo an peti mòso pou mwen kapab prepare e yon sòt de vinegrèt li ye wi timoun. Li vrèman gou. Lè fini, mwen pral pran yon grenn zonyon. Mwen pral kale zonyon an. M ap lave li. Lè m fin lave li, mwen pral koupe li an peti mòso tou. Mwen ap jis itilize yon bò. Mwen p ap itilize tout zonyon an. M vrèman dezole timoun, paske mwen fin fè tout videyo yo, men nan pati bannann nan, lè mwen fin retire bannann nan, epi pou pòmdetè a tou, kisa ke mwen fè, mwen efase videyo a, pandan ke mwen t ap efase kèlke lòt videyo pou m te ka fè espas. Alò, videyo a efase. Mwen vrèman dezole, mwen pa jwenn yo. Men mwen montre nou konsa. M panse ke nou konnen lè yon moun fè yon bannann fri, kijan ke li fè l. Men mwen te itilize dlo pou mwen te fè dlo sèl ak vinèg. Mwen ajoute la yon ti poud magi. Mwen ajoute yon ti sitwon. Mwen renmen mete sitwon ladan l anpil. Mwen mete yon ti vinèg. Mwen pa tèlman renmen vinèg, men mwen plis itilize sitwon pou mwen kapab fè l. Epi mwen pral melanje l, byen melanje ak yon fouchèt. Ou kapab fè l ak yon kiyè tou. Mwen mete yon ti sèl ladan l tou piti. La, mwen pral aranje lengwisa mwen yo. Mwen pral byen ranje yo. Mwen pral fè yo fè yon ti boul tou won. Mwen pran 2 ti kwidan. Mwen kole 2 tèt yo ansanm pou ke yo kapab sòti won pou lè mwen ap fri l pou li pa bay pwoblèm, pou li kapab sòti tou won. Lwil mwen an, mwen te deja retire bannann nan. Mwen pral ajoute pòmdetè mwen an. Mwen te kite lwil la byen cho, byen byen cho. Timoun. E anplis tou, M kwè videyo pòmdetè lan tou mwen pa jwenn li, se sèlman pati sa ke mwen jwenn. Se sèlman sa se mwen fè, mwen jis mete l nan lwil lan, mwen fri l, lè l fin byen fri, byen sèk, e mwen retire l. Se sa se mwen te fè, se jis lè mwen retire l la mwen pa t montre nou. Bannann nan jan ke mwen te di nou an, mwen pa t montre nou dezyèm pati an, se paske m pèdi videyo a. Se konsa mwen ap fri lingwisa mwen an. Epi lè li prèske fin bon, mwen ap fin mete li la, m ap toufe l. Lè li prèske fin bon, mwen ap ajoute ze an ladan l pou ke mwen fini. Se videyo sa ke mwen vini avè l pou nou jodi an timoun. Mwen renmen nou anpil. Anpil bizou pou nou. Anpil love pou nou, pou tout fason ke nou ap ede mwen avanse. Jan ke nou pran chanèl la a kè. Mwen di nou mèsi. Ke nou sou kè mwen, mwen renmen nou anpil. Anpil respè pou nou. Anpil, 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 anpil bizou. Lè ke ou fin gade ti videyo mwen an, si li enterese w, pa neglije pataje li avèk yon zanmi oubyen yon fanmi pou tout moun kapab rive wè ti videyo Mia yo. Ok timoun, mwen pral manje. Manje ak mwen tou timoun. Bizou. M ap retounen avèk yon lòt videyo pou nou.